mete l deyò? M pa konprann sa w ap di la. Sa w tande? M te pale Pipo. Pipo kisa? M te pale Pipo. Avè w m ye oubyen avèk Pipo m ye? Hein? Di m ak kiyès m ye? M pa okipe w. Ou pa ka okipe m non. Paske m gentan konnen kisa l pral di. Se yon mawozo l ye. Li te gentan wè yon fanm tankou w pa ta ka pa sa w ye a. Egzakteman. Yo blòd. Mwen pa ka gen ti fi an. Manti w fè. Manti w fè. Manti w fè. Fè misye leve al lakay li. Ou pa kapab. Mete l deyò menm si w kapab. Ou fè fèy nen w tankou avyon k pral vole. Mete l deyò! M gentan, m te gentan konn. M te gentan. Mete l deyò! M te gentan konn sa. Wi, mete l deyò. Yo blòd, fè m rantre nan zo ko. Pa pale! Pa okipe l, cheri, pa okipe l. Pe, pe, silans cheri, silans. M ka jere ti zen sa, sa pa chay pou mwen. M pa t gentan di misye se yon moun. Pa pale non, m di w pa pale. M te gentan di mawozo a se yon moun machin anba w ye. E vre? Fòk e sa pou li pa fè wi. M pa avè w, sa Pipo m ye. Ah, w pa Pipo tou? Wi. Ah, m panse w pa t avè l wi. M t avè l. Antre! Grimas. Misye yon ti frekan li ye wi. Ah non, m ka koresponn avè l. M konnen l wè l pote tripòt ba Pipo tou wi. Ay, ki moun li te ye? Ayayay, kote l fè nen l tankou avyon k pral pran vòl sa. Antoulèka menn, si m pa sot la e mwen kwè sa m ta fè. Ou mèt ale. Kòm m ap tann misye vin la, m ap tann misye vin la. Ale, ale! Ou mèt ale. Zèl. Ah, mèt ale m di w. Zèl vèt. Gad bouda. Nèg k ap pran vye fanm ayisyèn nan, nèg razè sa, e nan sa pou w ta tonbe wi. Egzakteman. Kòman w wè l? Gade yon bra bale pou l pran mete nan kay Pipo byen près, Pipo byen gra, gade yon bra bale. Paske m renmen bwa bale a fè l la. Hein? Ou renmen l, dakò. Al nan wout ou pito. Ti frekan li ye wi. Misye pa gen respè pou moun menm non. Misye frekan anpil. Kote w pran pòz mete vye chèn sa nan kou l. Pran pòz ou al touse yon pye pantalon an pitit. Se yon frekan li ye wi. Ah sa m konnen pitit. Pou li menm nan se pi bon jènjan li ye la pitit. Ah mawozo a k ap pale. Pi bon, l ap di w bwa bale. Ou klasik pase l. Ou se yon nèg ki klasik. M pa konnen. Non, m pa konnen. Kilè w fè m peze se pou mwen? M ap gentan peze pitit. Sa pou m fè la menm? Sa m ka fè nan ka fè la? Men fèmen ti moso tèt mwen pou m fè. Men w ap swiv li avan, gade ale l, gade vini l pou w wè sa k ap fèt. Dòk Nyòzon vakabon l dèyè tout fanm. Kon sa k lekòl ou, ou fini. Men kontan, m pa sou dòk nen an tou. Ah, dòk nen an pitit m pral nan afè. Yon moun pye pantalon, pye sesi, sa la se yon timoun. Yon timoun li konte avè w tou? Avè tout, toujou dèyè. M pa janm te konnen, epi lè n ap pale w a di moun serye wi. Pa okipe nèg lèd, pa okipe nèg lèd la. Men se pa w papa m ap ban m pwoblèm pitit, m pa konn sa mwen. Pran sak lekòl la pitit, pa gen anyen ou pral fè pran sak. Ebyen antouka pitit, n a wè, e sòti m pral sòti la, n a wè pral gen ti menaj la pitit, ou konnen. Konn sa manman. N a wè. Ale non m ale. Ya. Gade jan l vin gwo, gade jan l vin bèl. Tèt chaje. Antouka, ban m ale. Bon, nòmalman, ou konnen, gon pwovèb ki ayisyen ki di konsa, pou chwal se bourik ki pi bon. Bon, pou nèg la, Egzakteman. Ou pa bezwen di anyen ankò, non? M panse, cheri, lè a rive fò m ale. Fò m ale e m panse ke nou gen nimewo kounya. Ebyen ok, n ap kominike. Epi pou nou pale. N ap pale tout sa nou gen pou nou pale. Sèlman pa okipe misye k ap fè w fè. Non, m p ap fè kòlè. Ou panse m pral fè kòlè? Ou konnen m ap bezwen w paske pa kite misye fin tire w pou mwen non. Non, li p ap gen tan. Oh, m sanse m prale wi. Ebyen ok, mete w deyò? Non. Ebyen ok. Yon lòt fwa, n ap pale. Ebyen dakò cheri. Dakò. Ok. Ti nèg sa frekan, gade yon wont ti nèg sa vin fè m pran devan ti patnè a la non. Ti nèg sa se yon frekan li ye vre wi. M'en si Pipo pa fè yon bagay pou mwen nan kay sa, franchman, si Pipo pa fout ti nèg sa deyò nan kay la m pap ret la. M pap ret nan kay la non, misye frekan. Kounya si se yon kòb ti nèg la te pot ban mwen la. Li ta fè m pèdi l wi. Ay mesye. M pap di l. Bon mwen vit mwen. Anfòm wi manmi. Ebyen ann antre non, chita non. Mèsi. Dat m pa wè w. Ah mwen la, e ou menm kòman w ye? E mwen konnen, m ap gade. Ou te di m ap pede rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen pa bon pitit mwen. Fò granmoun nan ranje kò l byen. Telefòn mwen pa bon. Pi mwen te di l t ap achte youn pou mwen pou fèt demen an, li genlè. Jan Marco sa renmen w. Tout sa anvan l pa avè m anvan l konn ti bagay li Mwen kwè m pa gen mo pou m di m tou pa ka fin di rès la. Marco sa twò love manmi l pou mwen. Aprè sa kote li sòti? Li fon vire la wi. Kèk moman sa. M te bezwen pale ansanm avèk ou de kèk bagay, ou konprann. Menm mwen yon jan tris. A ou konnen, vre sa wi. M remake Marco gen kèk ti pwoblèm antre nou, bagay sa yo. Depi fwa dènye m mande l pou ou li di m ou la, l pa di m si l gen pwoblèm ansanm avè w. Plizyè fwa, lè w gen yon moun ansanm avèk li, fòk moun nan fè yon ti soutni w, fòk nou sòti, Se sa pitit mwen, se sa. bagay sa yo. Te gen yon bal zenglen, kounye a m di Marco pou l mennen m nan bal la, kòm se pou la premyè fwa. Ok. Li pa vle. Kounye a m te gentan achte biyè ansanm avèk lòt medam yo, ou konnen lòt zanmi m yo m konn abitye vin avè yo la. Epi medam yo di n ap prale nan bal la. M di a, m di Marco m ap prale nan bal la men li pa aksepte. Pou sèl ale m ale nan bal la, bon, Marco mande m ki. Ou konn ti vakabon la tou? E li k DJ a wi. Fatig. Fòk fè kòb la tout kote ak gen. Ah mwen frigo tris wi men ap pase. Ah wi li pa cho. Marco, ban m di w non, vin gade pou wè si definisyon m jwenn nan apwopriye avèk sijè a. Ou gentan twouve l? Se sa m. Bon, pou sa w t esplike m nan, m wè sa pa fre. Paske w konnen m bezwen bay yon bagay ki pafè, ou konprann? Bon. M gen de bòn nòt m ap ganye si pa m nan sòti pi byen. Bon, m felisite w anpil. Epi, wi, paske lè m gade sa, m wè, wi, paske ou te di m se referans la ou te mande w, epi sous la, m wè l gentan gen tout sa w la, sèlman se pwen. Ok, pandansetan pitit, ban m di w, se pa yon bagay m konn abitye fè non. Kisa l ye cheri? Pou la premyè fwa m fè bagay konsa. Kisa w fè? M vin nan chanm yon gason, pandansetan papa m pa menm konnen. Si papa m konn bagay sa, l ap mouri sou kont mwen, l ap tiye m frèt, menm nan kay la m p ap ka rantre pitit. Bon, siman s on konfyans, pa vre? A wi, paske m fè w konfyans. Ki fè m fè l. Men, m pa swete refè sa ankò non. Bon. Avèm ankò bal sa. Ou te dwe admèt ansanm avèl paske l te di w non. E si w te gon pwoblèm nan bal lan kounya kisa w ta pral di? Wi m konprann men. M te bezwen ale nan bal la sitou avèk medam yo. M ka konprann sa w di an men li menm li te gentan di w non m pa konn kisa l te prevwa. Ou konprann sa m di w lan? Bon, mwen menm Marco pa pale bagay sa yo ansanm avè m, tou senpleman lè m mande l pou l toujou di m ou la, ou la, ou la. Epi tou man an pasan, m gon blag pou m ba w. On blag? Wi. M pral ri? M tèlman sezi lòt jou. Hey bagay sa fè m sezi. Men m vrèman vèkse, m vrèman wont paske m di w sa m di w sa, m pa ka pa pote w plent sa menm, paske se pa bon pou mwen. Di mwen. Mwen m se yon jèn timoun, m renmen ansanm avèk Marco se vre. Men ke Marco se lekòl li ye, nou 2 timoun. Mwen menm m te lekòl tou, m fini menm si m fini karyè m, men Marco li menm li kontinye toujou, li poko ap travay, se vre m konprann. Men Sa se pa sa ki di ke pou m al pou m jèn timoun tankou m, m ap al lage kò m anba yon granmoun. Ou konnen tout vle pè Jojo pa t vle m pou Marco, se renmen l te renmen m. Sa w di m la? Wap kraze moun e apa. E frèm nèg la e pa pa konn bagay sa. Sa wap fè nan lari a m paka fèl non. M bezwen m pale avèw m pa konn si yon lòt moman oubyen wap tou voye misye ale. De fanm nap pale. Non ou konnen bagay fanmi bagay fanmi. Ann chita non. Sak pase? Poze yo man. Yo man. Ou konnen m renmen w anpil pa vre? Oh ou konnen m kamarad. Ti frè m ou ye monchè. Dayè lè m antre isit man, m sonje tout sa w te konn fè pou mwen, se sa k fè jiskaprezan m ka lakay ou toujou. Ok ok. Sa vle di ke gon seri de bagay k ap pase man, kaka k ap pase frè, e sa k fè man, yo. Bagay yo pa bon non baz. Sa k genyen? Ou sonje m t ap pale w de madanm ou, pa vre? Madanm mwen, sa l gen? E paske yo di nou menm nèg andeyò nou pa konn nimewo pye nou. Nimewo pye nou 11 n achte yon 22. Bon, sa w ap di w bagay, vin avè l. San ke l pa okouran. Ou konprann, m ta swete ke lè m ap kòmsi fè jan de sòti sa yo, mwen mete l okouran, m panse. Men si w mete l okouran, ou panse l ap kite w vini? E sa k di an pitit papa m sa tèlman bay pwoblèm. Men sèl sa ke m ta renmen, m ta renmen ke, m ta renmen w renmen m sèlman. Paske mwen, m renmen w. Au fil du temps, peu à peu, konnen. On est à peine connu. Ou konprann? Bon, m pral ale wi, paske ou konnen la fin ta, paske papa m, lè m rantre la pitit, lè m jwenn papa m la, si manman m pa la, m cho nan kay sa pitit. M cho, m pa byen dlo k pou lave m pitit. Depi ou wè, depi lè m kòmanse rantre yon ti jan ta, papa m ap gen pwoblèm avè m. Ok, bebe. Bon, antouka, m pral ale, m pral ale laptop lan pou m ka. Lè m fin set up ba yo epi ma remèt ou. Ou pa gen pwoblèm cheri, lè w dezokipe wa bay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w, mèsi pou devwa lan, mèsi. Aprè wè ankò. Ban m met ou deyò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap louvri pou ou. Dwat, bon, m pa konn sa w ap di a non. Non, men sa se yon nimewo 22 li ye. Sa k pase? Sa k pase? Dènyeman mèt la, bagay la ap boule m sou kè m menn. Bagay la ap boule m sou kè m. Pandan m sot sòti menn, madanm ou pa di w si l fè yon zen avè w? Non, l pa di m anyen non. L pa di m anyen. Manzè se yon grizèt li ye vre, se bèl grizèt la li ye vre. Enben, twòp byen monchè. Ou nan ka la, si gon bagay pa fè w byen, pale dwat ou mèt di m. Non, men se pa yon kesyon de pa fè byen, sa pap fè w byen tou. Malgre m konnen ki nèg ou ye, yon kadè bagay. Mèt la m ap gade m wè madanm ou. M annik ouvri pòt la baz, m annik ouvri pòt la wap! M voye je m wè 2 moun chita, manzè sote, m di oh, sa k pase? Sa w ap di konsa? M avanse, Lakay mwen an? Manzè di m konsa, sa w genyen, sa w genyen? Epi l prezante yon ti blòd, yon, baz, ou konn sa yo rele papita? Yon papita, li pi plat ke yon papita. Talè, talè, m pa kwè. M panse ke ou prèske ou pa janm ka alèz a manzè. Ou kwè bagay serye w ap di m lan? M te panse w, m te toujou met sa nan may mwen, m te toujou konnen ke w ap di. Non, m pa kwè, bon. M pa kwè, imajine w. Manzè, manzè sote, manzè kouri bay. M di, sa w gen la, sa w gen la? Epi manzè ba, m di, sa m wè la? Kot Pipo? Li di, sa w wè, sa w wè, sa w wè? Bagay. M di, an, Pipo pa la pou pran nèg. Epi l ouvè djòl li, li di lòt nèg li a, Oh se frè mennaj. E sa k fè depi w vin la toujou ap ba w move jan an? M tèlman sezi. M ta pral, m tèlman vèkse lè l fin di m sa. M fin leve menm pou m lage nan figi l wi men m pa fè l paske granmoun. Li pa t ap demerite l. Se yon granmoun li ye, m pa m di m ap vin pote plent li pou li paske m pa ka, m pa ka Eta sa, eta sa bè Jojo ye nan kay la la? M tèlman sezi, m vrèman sezi paske m pa t panse se yon bagay di wi. Oh Marco son timoun li ye, se li menm kap depanse nan kay la, m vrèman sezi. Sa m te vin di w ke Marco mande m kite epi tou se sa m te bezwen di w. Enben pitit mwen nan ka sa m pa ka fè anyen pou ou non paske m di w deja bagay sa yo m pa konn anyen ladan yo, Marco pa janm di m anyen de yo. M konnen. Men antoulèka m ba w tò paske lè w avèk yon moun depi moun nan di w non pou yon bagay ou sipoze admèt ansanm avè l. Sa pa pwoblèm ankò. Ou konprann? Pwochèn moun w al genyen an kounye a lè l ap pale ansanm avè w ou oblije tande l. Jiskaske ou marye ou nan kay ansanm avè l, pa vre? M konprann. Enben ok. Enben dakò man. M pa rete non. Enben m te kontan wè w pitit mwen. M ale. Enben ok cheri, n a wè ankò. Dakò man. Dakò. Dakò cheri. An m mete w deyò non. Mèsi. M di mennaj? An pipo se mennaj ou li ye kounya li pa mariw ankò, apa wap depale. Talè, talè. Manzè gaye. Frè mennaj li. Gaye, se kòm se yon lwil ki tonbe sou yon adoken tonton, manzè gaye. M pa kwè paske Jenny, Jenny, ma Jenny lontan, Jenny pa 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 bon moun karaktè figi bagay sa yo. Ah men se lè w pran nan pèlen an. Se lè w pran, manzè plis ke mo nèg yo di a zèl vèt, sa son zèl ble, sa di li dechennen l plis ke zèl ble. Ou wè se frè m ou ye? Yo kòm nou pa nan peyi Ayiti freo. Non pa gon kesyon ale al benyen bagay yo pa byen bay ah m te gentan konn se bagay tèt konta mal prale m te gentan konn sa wi janm wè manzè ap fè dekay e pou tèt ou menm ki fè m pa fout manzè yon souflèt wi baz m fèl kite pa bon wi freo. Ok m pral lakay la m pral lakay la map tann ou lakay la e m pral m pral pale a Jenny m pral pale avèl poum konnen. Ah nan ou menm kisa w konnen lap di w lap di w e tripotay. Wap la Wap la. Map konn tout bagay. M pa ka ap antre sòti bonè, map antre ta epi kay mwen nan deblozay sa. Sezi bagay sa wi. E wè pou wè, e wè wè nèg la, li chita, li chita. Kay pa m lan. Bon m di w ou wè ou pa ou tap fè sik menm tan sa ou tap fè men. Nap pale lakay. An men ok men, map tann ou konnen Gloria e la l konn pase men map wè si m wè l la. Ou nan bouda Gloria toujou? M ap tann li vini wi, m kase met nan men l. M ap tann li vin la. Ooh, 2G Beats.